Bonjou, byenvini avèk nouvo videyo sa a ke m pote pou nou. Nan okazyon sa a, m pral montre nou kijan n kapab fè telefòn nou kenbe chaj, menm si batri w pa t bon, oubyen menm si telefòn ou pa t konn kenbe chaj. Aprè metòd sa a ke m pral montre w la, tout pwoblèm sa yo ap rezoud. Pou kòmanse, n ap bezwen ale sou Play Store a, nou pral telechaje yon aplikasyon. Nou prale sou Play Store, n ap chèche Play Store sou telefòn nan. N ap klike sou li. Epi, n ap ekri non aplikasyon. Aplikasyon an rele Kaspersky. N ap gade la, non aplikasyon an gentan monte. Li rele Kaspersky Battery Life. N ap klike sou li. Imedyatman n fin klike sou li, n ap klike sou enstale. Epi n ap kite aplikasyon an fin enstale. E pandan l ap enstale, m ap pwofite envite w pou abòne ak chanèl lan. Kite yon like nan videyo a pou kapab ankouraje nou. Pa bliye pataje l ak fanmi w, zanmi w, yon fason pou ka fè yo dekouvri nouvo metòd sa. Imedyatman aplikasyon an fin enstale, n ap kite telefòn nan skane l pou l ka wè si l pa gen viris. La nòmalman telefòn nan gentan fin skane l. N ap fèmen pati sa. N ap al chèche aplikasyon an sou telefòn nan. La n ap monte sou aplikasyon an. La n ap klike sou siguiente. Pa m nan make siguiente, se paske telefòn mwen an espanyòl. Nan ka pa w la, l ap make suivant. Nou klike sou li. N ap koche 3 kaz sa yo la. Epi n ap klike sou confirmar, ki se konfime. La n ap klike sou kontinye. La nou pral ba aplikasyon an aksè yon fason pou l ka kontwole telefòn nan, pou l ka fè l kenbe chaj. La n ap prale nan servicios descargados, sou telefòn pa w la, sa ka rive w jwenn li make sèvis telechaje. Oubyen, menm kote l voye w la a, ou tou jwenn aplikasyon. Senpleman, sa w ap fè, w ap chèche non aplikasyon, ki se Kaspersky Battery Life. W ap klike sou li, epi w ap aktive l la. N ap aktive l epi w ap klike sou otorize. Imedyatman w fin fè sa, n ap tounen, epi n ap remonte sou aplikasyon. N ap kite l monte. Epi n ap fè aksepte. Imedyatman n fin fè sa la, nou gentan gen aplikasyon an k ap fonksyone a 100 pou 100. E m pwomèt ou ke telefòn ou ap vin kenbe plis chaj ke jan l te ye avan. Si w te renmen sa t ap fèt nan videyo a, pa bliye kite yon like nan videyo a e pataje l ak fanmi w ak zanmi w, yon fason pou w ka ankouraje nou. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt lè.